Nou salye laprès pale, ekri e televize e an lign. Nou salye tou lè medya, tou lè medya an lign yo. E patikilyèman radyo tele Joa. Joa. E nou salye tout konpatriyòt nou. E pa bliye, non pa m se Evèk Tata Frenkel, reskonsab platfòm Ayiti Leve Kanpe li jou. Mwen vin di, m vin pale avèk prezidan, alò konsèy prezidansyèl la, ki se CPT a, ki gen kowòdonatè, ki genyen 7 manm ladan yo, oswa 9 manm m pa konnen an, Nesly Voltaire kòm kowòdonatè, e Alix Fils-Aimé kòm premye minis, m vin pale avèk premye minis la, m vin pale avèk kowòdonatè prezidansyèl la, e m vin pale avèk chèf de lapolis, m vin pale avèk e minis defans la, m vin pale avèk minis enteryè a, e m vin pale a chak moun ki fè pati leta. Platfòm Ayiti. Ayiti leve kanpe li jou. Vin di sa kap pase nan peyi a son krim. Lèm voye je mwen wè yon manman ki gon timoun anviwon mwa edmi mesye gang yo limen dife yo dil lagel nan dife a. Eske nou pa moun? Pou manman ap gade pitit li a kap griye nan dife a li pa ka di anyen. Lopital jeneral ki sèlman ti lopital ki te ka ede moun lò moun gon pwoblèm, gad sa yo fèl. Nou kondane bagay sa. Nou kondane sa kap pase nan lwès peyi a. Nou kondane sa kap pase nan depatman latibonit la. Nou kondane konpòtman leta. Nou kondane konpòtman dirijan nou yo. Lè m vin reyalize, ta sanble se yon konplo. Pèp ayisyen an pran nan konplo. Moun yo fè konfyans la, epi se li k ap trayi l ankò. Moun ap mouri, Nèg ap fè lajan, sa pa di yo anyen. Konbyen jenn fanm ki mouri? Konbyen moun ki kite kay yo leta? Leta lò, kòman w konprann peyi a? Kisa w vle deside a peyi a? Epi m tande y ap pale afè eleksyon. Pou leta pa wont pou l di l pral fè eleksyon nan 8 depatman, pou leta pou ap kouri pou bandi, pou ap kouri pou gang, sa sa vle di? Mwen menm m kondane bagay sa. M kondane bagay sa. E m twòp moun kredib e serye ki ta renmen bay leta yon kout men. Nan sa k ap pase a, e paske yo pa janm pran moun serye. E m te toujou anonse sa, m di mesye leta, Sa kap pase a se yon konplo. Men gen òganizasyon serye ki toujou. Gen platfòm serye toujou. Gen jenn gason, jenn fanm ki serye, ki onèt, ki kredib, men yo poko sal. Ki poko antre nan konplo pou kraze peyi a. E ki vle bay Ayiti yon kout men. E platfòm Ayiti leve kanpe li toujou vle bay Ayiti yon kout men. Vle bay leta yon kout men nan sa kap pase a. Gen moun serye toujou. E paske se vakabon nou pran kap dirije, e menm moun ki kraze peyi a yo se yo k nan palè, yo k nan primati, se yo k nan tout bwat leta, menm moun kap kraze peyi a se pwòp yo menm toujou kap dirije. Yo pa, depi w se moun serye yo pap pran w, depi w se moun serye, depi w se moun kredib, yo pap ba w pouvwa an Ayiti. Mesye ouvri je nou pou nou wè sa kap pase a, li so wont pou nou. E pa gen okenn ayisyen ki gen valè devan okenn peyi. Menm la Repiblik Dominiken ap imilye nou paske nou pa moun. Mesye nou desann peyi a twò ba. Platfòm Ayiti Leve Kanpe li jou fè yon apèl a tout òganizasyon serye, a tout platfòm serye.